jodi a nan show sa. Alò, Ti Bobby mande m sa m panse de Dorva nan Design. M panse m te fè show sou sa deja. E m panse se yon bèl akizisyon. Dorva se yon jèn chantè ki gen talan. M panse depi l travay, depi yo kenbe ak djaz la, pa gen, nou konnen djaz yo toujou gon mouvman kouri, kouri, pete kouri, depi pa gen pete kouri, Dorva ap travay, djaz la ap travay, m panse e Dorva ka pote yon plis pou Design, m panse se yon bon chantè. E m te gen okazyon wè misye k ap chante depi Ayiti, misye ka chante, misye ka chante, il suffit ke mesye yo mete l nan kondisyon pou l chante, pou l travay, mete disiplin de tout fason pou djaz la nòmalman, nòmalman kontinye ale vè lavan. Ok, e Ti Bobby. Alò, sa m te vle pale jodi an, mwen, pandan wikenn nan, jan m t ap di l talè a, te gen yon pakèt bal ki t ap fèt, e an menm tan, sa te vin bese nan entansite wikenn nan, ou ankò, li te vin bese nan kiryozite moun genyen, paske chak moun te yon kote. Men kanmenm, m al tonbe sou yon videyo, m al tonbe sou yon videyo kote ke mwen remake Blondy fè, ah, sa m pèdi nan Blondy, mezanmi, pa de Blondy m pral pale. Byen ke m ap nonmen non Blondy wi, men pa Blondy m vin pale. M ap gade Rutshelle Guillaume k ap danse ansanm avèk Phyllisia Ross. Lè m wè medam yo ap danse, m byen etone paske dabitid m pa konn wè Rutshelle Guillaume nan rejis sa. Phyllisia Ross, bon, èske Phyllisia Ross konn danse konsa, m pa konnen. Men kanmenm, sa te pouse m a fè yon ti refleksyon sou kijan medam yo ye kounye a nan biznis lan. Pa bliye, se yon biznis yon pakèt fanm. Medam yo vrèman y ap souye kò yo seryezman. Gen anpil fanm k ap emèje nan etchemay la, malgre tout sa n konnen, malgre tout e blokaj k ap gen kote gason yo. M pa pè pou m di l, gen anpil nèg, gen anpil nèg, malgre medam yo medam, malgre medam yo gen talan, medam yo pa ka pèse. E m pa pral bay rezon yo, nou pa gran timoun, nou konnen l. Enben, nan biznis sa a, lè w se fanm, si w pa jere, l ap difisil pou pase. Men kanmenm, gen moun ki pase san yo pa jere. Paske talan, ou pa ka goumen a talan. Talan tankou van li, ou mèt te bare l, l ap pase kanmenm. Ou pa ka goumen a talan. Donk, m panse ke l t ap enpòtan pou m ta montre nou videyo a, e apre, pou m ta vin fè ti refleksyon ke m pral fè. Pa bliye, m t ap di nou, se te T-Vice ki t ap fè e grand premyè li depi yo sòti albòm nan. T-Vice ki te jwe pou la premyè fwa depi l sòti albòm nan. Donk, nan afich sa te gen Florence, te gen Phyllisia Ross. Mezanmi, se pa de lòbèy, kon di Arly, se pa de lòbèy ki te genyen nan bal sa, notamman Rutshelle Guillaume ki dedouble, Rutshelle Guillaume, manzè fè koze nan sware a. M envite nou gade, apre m ap tounen pou m kontinye avèk refleksyon an. Vwala. Bon, la nou wè medam yo k ap danse, nou wè medam yo k ap danse, notaman Rutshelle Guillaume ki dedouble la, Rutshelle k ap danse ansanm avèk Phyllisia Ross. Bon, sa n kapab di? Nan biznis sa a, jounen jodi an, pa ba tèt nou manti, pa ba tèt nou manti, tout medam yo kounye a la, medam yo dedouble. Medam yo dedouble. W ap gade Rutshelle la nan videyo sa a, ansanm avèk Phyllisia Ross. Rutshelle ki pran yon lòt tournure, Rutshelle ki pran yon lòt direksyon nan fason li ye sou sèn. Kounye a, kisa li ye? Sa Rutshelle fè a, e sa se pa ajoute l ajoute sou dèyè l non. Se la grande mode, se pa kòmsi yon operasyon l fè, yon surgery l fè pou l mete sou dèyè l. Manzè fè sa n kapab rele yon butt lifting. Butt lifting nan kisa l ye? Te gon lè, m sonje Blondy Ferdinand. Blondy Ferdinand te t ap fè bagay sa Kanada. Blondy mete l live, e pa de pale anpil ki pa t genyen, oh Blondy ceci, Blondy cela, Blondy se lòt bò. Enben jounen jodi an, notre amie la ravissante, la charmante Rutshelle Guillaume, Rutshelle genlè fon leve bounda. Rutshelle leve bounda a, kounye a la se yon kesyon de butt lifting. Rutshelle, bon, Rutshelle gen bouda, Rutshelle gen bouda, Rutshelle gen gwo dèyè. Rutshelle gen gwo dèyè, men sa pa anpeche l kanmenm fè butt lifting nan. Se konsa nou wè nan samdi swa, jan manzè t ap danse ansanm avèk Felicia Ross. Bon, li vin tounen yon trend, it's trending. Anndan biznis sa kounye a la, lè yon fanm monte sou sèn, pa gen kanpe tankou bout bwa ankò. Pa gen bagay konsa, menm si w konn chante, menm si w ka chante, men kounye a li vin trè alamòd, lè yon fanm sou sèn kounye a la, fòk ou brase bèl legim ou. Si m ap pran egzanp Cadelouse anndan Klass. Cadelouse se yon chantez, manzè gen bèl vwa, li konn chante, li konn chante, men kanmenm, sa k rele senti a, sa k rele bèl deranchman pou fè je jenn gason plezi, manzè bay plezi. Donk, li vin trè alamòd. M pran egzanp sa a toujou. Si m monte rapidman nan Nu Look, piske m di Klass, nou konnen n ap tann pou m di Nu Look. Nu Look gen Ti Sexy, li gen Wadou, medam sa yo, se menm mouvman an, malgre y ap chante byen, men kanmenm, afè brase senti a, y ap lage l nan men w kanmenm, paske sèjousi se trè alamòd. Si m pran Zenglen, Zenglen genyen, kòman madam sa rele ankò a? Saïda, Saïda, e menm mouvman an, anpil nèg renmen al nan Zenglen ap gade Saïda k ap danse pou fè je yo plezi. Donk pou m site sa yo sèlman. Si n pran Bedjine ki vini la, Bedjine ki se etwal montant HMI la kote feminen, Bedjine tou, bon tout medam yo, sanse kounye a la, medam yo bay feeling. Enben, Rutshelle, malgre tout talan nou konnen Rutshelle genyen, malgre tout siksè nou konnen Rutshelle fè, men sa pa anpeche Rutshelle antre nan menm lojik la tou, Rutshelle samdi swa, antouka Rutshelle, si se pa vre wa demanti m, èske se yon bagay ou ta pral fè pou yon sware sèlman, èske se konsa l pral ye kounye a, enben Rutshelle prèske toutouni sou yon sèn. Felicia Ross t ap danse tou, men Felicia Ross te gen yon rad sou li, Rutshelle prèske toutouni sou yon sèn. Kisa m vle di? Mwen m pa la pou m jije moun. Dayè kisa m ye pou m ta jije? Chak moun fè afè yo jan yo konnen. Si se pou mwen menm, Rutshelle mèt te moute sou yon stage toutouni se bagay ki gade l. Sa se vi prive l, se yon atis li ye, se l al chwazi pou l vann biznis li, m pa gen anyen mal pou m di nan sa. De menm ke Felicia Ross, chak moun gon jan yo jere biznis. Men, sa ki atire atansyon m ki fè m ap vin pale la, se ipokrizi ki gen anndan biznis la. Anvan n pale nou di HMI la plen ipokrizi lakay mesye yo, enben lakay medam yo tou, ou di mwens fanatik yo tou nou ipokrit. Kijan nou ipokrit? Lè Rutshelle ki, lè Blondy fèk kòmanse, lè J-Beatz fè mizik avèk Blondy, Blondy kòmanse, e nou konn Blondy se yon aktris de sinema, Blondy pa jwe, Blondy lè sou stage, Blondy pa kè, Blondy ouvè kò l. Nou joure Blondy, li pa konn chante, li pa sesi, li pa sela, li pa konn chante. Ok, Blondy pa gen, Blondy pa yon gran chantez, ou m pa ka di li pa konn chante, konn di nèg la li gen vwa li ka chante. Men Blondy, si y ap voye w pou yon chantez nan medam yo la, ou p ap pran Blondy. Men, lè l sou sèn, li bay plezi. Anpil nèg k ap di Blondy pa konn chante yo, lè n ap fè pwogram, nou pa ka pa rele Blondy. Donk, Blondy vin tonbe nan fason l abiye sou sèn, nan jan l ap bay jenn gason plezi, li kòmanse avèk kouran sa a. Ou pral di pa Blondy ki kòmanse l, m ap pale w de jenerasyon sa a. M sonje lè m t ap grandi, te gen Jòji Metelus, ti medam zen yo, yo te trè alamòd tou nan sans sa a, yo te konn bay bèl plezi pou jenn gason. Men nan ti tan yo la, pou m di nan 10 dènyè ane yo la, menm si n pa renmen Blondy, menm si n ka di Blondy nenpòt bagay, men Blondy se youn nan moun ki vin ak stil sa a. Lè Blondy vin ap fè bagay sa yo, nou tout di Blondy pa ka chante. Blondy se, Blondy sesi, Blondy sela. Pandan n ap di Blondy, Blondy sesi, Blondy sela, enben jounen jodi a la, bon, m poko menm ap rive nan jodi a, ban m di, pandan Blondy ap fè l la, similtaneman, Blondy avèk Florence, se te atraksyon HMI la, lakay medam yo nan sans sa a. Konprann byen wi, m p ap pale nou de kanpe chante nan bèl vokal, nan sesi sela non. Blondy avèk Florence se sa yo t ap fè nan biznis lan. Donk medam sa yo, lè w wè yo rive sou stage, tèt jenn gason cho, pase y ap ba, y ap fè je nou plezi. Men kounye a la, nou joure yo, yo pa konn chante, e sa sèlman yo ka fè, yo sesi. Sa se ipokrizi. E jounen jodi an? Jounen jodi an, pifò fanm nan biznis lan, yo pa kontante yo sèlman de kanpe chante. Yo bay plezi tou. Ann pran egzanp Darline Desca. Darline Desca, tout moun konn Darline Desca te trè rezève, Darline Desca, l ap chante, anpil talan, men n pa t janm di yon way, nou pa t janm vire je gade l. Kou l kòmanse met ti bout tanga sou li, met ti bout kilòt sou li, met ti bout jip, nou tout Darline Desca, Darline Desca, Darline Desca. Dènyèman l fè yon videyo la, nou tout pale anpil, menm mwen menm m pa t twò renmen videyo a tou paske m ka twouve l enpe twò dekòlte, men kanmenm, sa se vi prive Darline, li vann biznis li jan l konnen. Sa vle di, jounen jodi an, afè kanpe chante lakay medam yo, li pa sifi. Li pa sifi. Kijan fè pou konprann? Rutshelle Guillaume. Rutshelle se yon chantez konfime. Kit on nèg renmen Rutshelle ou pa renmen l, si n ap pran yon referans lakay medam yo la, monchè, bon m p ap di se sèl referans ou ka pran, men kanmenm, si w ap pran 3 moun nan biznis lan, ou pa ka pa pran Rutshelle Guillaume. Ou pa ka fè bagay konsa. Ou pa ka pa pran Rutshelle Guillaume. Donk, Rutshelle kounye a, l antre nan lojik la tou. Piske, jounen jodi a, jan m di l la, Blondy kòmanse mouvman an. Alò, ban m di Blondy a Florence kòmanse mouvman an. Tout moun swiv. Tout moun kounye a y ap chante. Y ap bay plezi tou. Enben, Rutshelle Guillaume, samdi swa, nan bal T-Vice la, li ba moun yo bouda pou yo gade. Kounye a, kisa w pral di? Gen moun ki di, se byen, se yon valè ajoute nan sa l pral bay la, nan pèfòmans li. Piske Rutshelle ka chante deja, Rutshelle konn chante. Enben kounye a, si l bay bouda a tou, si l bay ti danse e sheki, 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 sheki a, shake dada a tou, si l ka twerk sou sèn nan, a se yon plis li ye. Donk tout moun kòmanse dakò. Gen moun ki pa dakò, yo di, Rutshelle, pou jan Rutshelle konn chante, Rutshelle pa t bezwen antre nan lojik sa kounye a pou l ap mete, pou l prèske monte tout, prèske monte a bounda l toutouni sou stage. Antouka mwen menm, m pa plase pou m jije pèsonn. Men se ipokrizi sa m vle nou kite. Lè Blondy te fè l, nou te joure Blondy. Blondy machann krèm, Blondy sesi, Blondy sela. So what? Jounen jodi a men tout moun ap fè l la. Men tout moun ap fè l la. Kounye a nou pral joure tout moun k ap fè l yo pou n di ke yo pa gen dwa fè l? Medam yo pa nan rans. Ou pa renmen Rutshelle jan l t ap danse a, sa se vi prive w. Men sa k te fè Rutshelle plezi nan moman. Antouka Rutshelle gen dèyè deja. Mwen m wè Rutshelle anfas, m wè Rutshelle k ap jwe, m wè gen dèyè. Men bagay w ajoute a la. Bagay w ajoute a la, l gwo nèg anpil Rutshelle. Li gwo nèg anpil, ou te ka wè l nan videyo a. Donk mezanmi kisa m vle di nou? Jounen jodi a, an rezime, jounen jodi a, li pa sèlman kanpe chante lakay medam yo, fò w gen bouda tou pou w souke. E si w pa gen bouda pou w souke, al met dèyè nan dèyè w paske Sendomeng la, lòt peyi yo la, depi w rive Sendomeng, ou wè demwazèl yo, yo chita sou wheelchair, y ap pouse yo, konnen bounda yo sot fè. Se trè alamòd, m pa gen pwoblèm ak moun ki fè bounda w non. Dayè moun nan fè dèyè l, e pa mwen ki ba l lajan, se lajan pa l oubyen lajan mari l, lajan nèg li, epi nèg li dakò, m pa jije moun ki met fo bouda, oubyen ki met bouda, ki pa gen bouda, ki gen bouda plat, that's not my business. Men sa m vle fè nou konprann, fò n kite ipokrizi a. Lè Blondy te kòmanse la, n t ap joure Blondy. Enben, jounen jodi a, tout moun met ti bouda nan mouda yo. Sa k fè butt lifting, sa k fè, kòman yo rele bagay yo, mwen m pa fin fò non, non medam, dayè m pa fanm. M pa fanm, m pa konn yo. Men sa m te vle di nou, jounen jodi a, afè fanm vin pran mikwo se kanpe chante a, li prèske pa sa ankò. Fò ka met ti bout tanga, ti bout pantachula, ti bout bagay pou bay je lèzòm plezi. Pase lèzòm pa dakò pou kanpe rèd tankou bout bwa w ap chante. Lèzòm bezwen plezi tou. Fò ba lèzòm plezi pou yo rese je yo. Donk mezanmi, on moun ki kontan sa Rutshelle fè a, jan l t abiye a, nan sware a, 50 kòb. Ou pa kontan tou, degoude, sa pa enterese m. Men kanmenm, m te panse li te enpòtan pou m te di nou kite ipokrizi a. Lè Blondy te fè l, nou te lapide Blondy. Enben, jounen jodi an, men tout medam yo ap fè l. Pa gen pawòl anpil kounye a, tout moun moute stage, tout moun se kale bouda sou stage. Degaje w met bouda nan bouda w si w pa gen bouda. Degaje w, se bay plezi, fè je lèzòm plezi. Donk, bagay la ap kontinye. Ou pral di m Rutshelle konn chante, li pa t dwe ladan l, sa e bagay ki gade l. Konn chante, plis bouda sou stage, se yon plus li ye. Donk, mezanmi, se konsa sa ye jounen jodi a la a. Kite medam yo an repo, fè je nou plezi, ba nou bouda, men kite ipokrizi. Lè Blondy te fè l la, nou pa t sipoze lapide Blondy. Jounen jodi a, men tout medam yo ap fè l. Antouka, N ap salye Ansito, Ansito klas NSD. Towo sa an reta wi la, ou an reta wi Ansito. Epi, nou salye, nou salye Gérald Parisien, Gérald Parisien, nèg Delma toutan. Misye di m, Ben Jerry, sa w panse de bal Disip Djakout la next time? Disip Djakout, vandredi la. Vandredi, jodi mèkredi. Bon, fò m di w, bal sa, m pa gen pwomosyon l. M pa gen pwomosyon bal sa. M pa gen pwomosyon, m pa gen pwomosyon bal sa. Men kanmenm, se pral yon bèl afich. Se pral yon bèl afich, m panse Disip, Disip Djakout number one, Disip Djakout number one, se pral yon bèl, e pral yon bèl afich vandredi nan Club Karou, men m pa ka twò pale de li NSD, I'm sorry. Ansito Klass, NSD, m pa ka twò pale de li paske yo pa t voye pwomosyon nan tribinal la. M pa ka fè pwomosyon pou yon bal ke m pa touche pou li. Pa gen bagay konsa. E se biznis li ye. Menm lè m ka di w al nan bal la, men kanmenm, m pa touche pou sa, m p ap pale pou sa. Bon, m pran poz la, ban m moutre w bal m touche pou yo. Bal m touche pou yo, se de yo m pale mwen menm, e pa fòt mwen. Piske tribinal konpa a, konn di Dadou, Dadou di, Dadou di l pa radyo nasyonal. Se show l genyen, donk, ou pa ka just vin nan show a la ou pa peye, fò w peye. Nèg k ap fè bal yo, men rele Ben nan 954 391 31, men rele m, m p ap pede pale de bal san ke m pa touche pou li. Ou t ap ri m. West Palm Beach. Last year we did it big, but this year we're about to make history. Friday, November 19th, Ball Up Entertainment and Feeling Production presents live inside of Club Ivy. Ekip. Ekip is back in the game with a performance like never before. It's Ekip along with Klass. We're making history in West Palm Beach, Friday, November 19th, inside of Club Ivy, 106 North Military Trail. Halftime by DJ Wicked and DJ Canal, hosted by T Joel TG, inside of Club Ivy, West Palm Beach. Doors open at 10 p.m. Tickets on sale now at eventbrite.com. Sponsored by Madame Google, Haitian Compas Festival, Service Unlimited, Compas US, Orlando Caribbean Festival. It's Ekip and Klass. For info and VIP reservations, call 561-358-9642. Be there.